Mwen pa menm mete la, m ap chèche l. Depi maten m pa wè l. M pa wè l non, pa sanble ou sèl ou ki te vini la, pa sa vle di m pa konnen si se ou ki retire l. M ap al fè yon priyè pou ou, pou ou pa gen anyen pèdi la. Pou pa gen anyen pèdi, ou M ap al fè yon priyè pou ou, sè. W ap al fè yon priyè pou mwen. Wi, granmoun. Bon, afè m deja pèdi epi kounye nan priye m te ye. E de chantè pale. Bon, mwen m p ap pèdi, m ale. Shit! Jan m grangou la, kote yon moun ta soti? Oh. Granmoun! Kote w mennen m la, sèvitè? Wè kaka. An se lè w t ap vin chèche sa w gen ou pa wè. Enben se sa. Pa koute gason bèl fanm. Mwen menm, pou jan m wè m nan fofilasyon fanm sa. Enben bon, ok, ou mèt ale. Gason bèl lakou a. Sa w vin fè nan lakou a la bèl fanm? Yon lajan m gen pèdi, m bezwen pou m trape l. Oh! Bèl fanm, konbyen kòb li te ye bèl fanm? Èske w ap ban mwen l? Bèl fanm, n ap separe kòb la ka pou ka wi bèl fanm. Non, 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 m pa nan separe. Son kwa. Non, m pa ladan, m pa ladan. Sa w ap fè pou moun nan pran kòb la bèl fanm? Sa m ap fè pou li, pou li ban mwen, m pa nan tiye moun.